pale. Sa m ap fè, m oblije di, m te di misye sa, m di misye ke m p ap pale ni an anglè, ni an fransè, dayè ou pa pale anglè, ou pa pale fransè. M antann a misye, m di misye, m va fè bagay pa m diferan, donk so, bagay. Paske gen lè m tande misye di m, si se mwen ki repete, nou p ap kòrèk, se li ki di a bouch a li. So, well, Maestro Jean René Charles. Wi, sa. Alò, m ap di nou se yon komedyen. N ap sot nan èpòt la, bay nèg sa fè nou ri, sa bout nou bagay. Donk, so m kontan. M konnen ke mwen menm pèsonèlman m viv, nou pataje sèn plizyè fwa Florida, New York, and m konn ap fin chante, mwen menm m al chita pou m just ap gade. Once m ap kalkile, m ap imajine nan tèt mwen, e si m te nan plas ou an Ayiti, m gen enpresyon se te liy sa m t ap pran. E lè w te kòmanse, li pa t fasil. Gen moun ki te kwè chante w yo pa chante kretyen, chante espirityèl. Yes, mizik yo pa oblije tout tan espirityèl. Se sa moun yo poko konprann nan. Gen mizik espirityèl, gen mizik womantik, gen mizik tout kalite mizik. Donk, so, il suffit ke moun nan respekte sa la liy ke genyen antanke kretyen, li konn sa pou l di, li konn sa pou l repete. Men denonse, mwen menm se youn nan bagay ke mwen renmen denonse. Donk, so, mizik ou yo revolisyone mizik evanjelik an Ayiti. Ou ka esplike moun yo kòman w kòmanse, èske se grangou w te grangou, oubyen w t ap soufri, ou just di m ap revòlte? Bon, mwen salye tout moun, tout atis nan sal la, tout pastè nou yo, e tout ansyen e animatè Radyo Limyè, tout, bon, m p ap gentan site non, men sèl sa, m salye tout moun an jeneral. E kòm ou di m pou m pale de mwen, pou m kòmanse, m p ap gentan fini. Si m ta pral pale de Jean René Charles, nou t ap tou rete la pou 2023. Men, nan kèlke mo, tout moun konnen non m rele Jean René Charles. E m konn rive kèk kote, tankou yon lè m t ap pase, m te nan Flatbush, m sot Florida, m ap desann nan Flatbush la. Gon madanm k ap monte, li wè m ap desann lan, li rele m, men l pa ka sonje non m. M ap desann, l ap monte, epi m wè l yon kote, l ap frape dwèt li, li pa ka sonje, epi l rete l fè, Kriminèl yo! Epi m vire gade dèyè. Sa vle di, kriminèl yo se tankou m ta di w se mwen kriminèl la. Alò, pou m kontinye, pou m pa rete plis, mwen se yon moun ki fèt nan Sid, ti kote rele Senjan di Sid. Papa m te yon pastè, manman m te yon madan pastè. M fèt anndan yon legliz yon dimanch maten. E depi lè sa, m pa konn anyen lòt kote yo, se nan levanjil m fèt, se la m manje, se levanjil, se dlo levanjil m bwè, si m la jodi a, a laj de 75 an, se gras a Jezi. E answit. Gen de bagay lè m mande misye la reponn paske si m kite l ap fè pa detèmine yo. Lè m tande misye di m li gen 75 an, m konn ap priye mwen m di Bondye pa kite laj an monte kite m kote m ye a. Men si se sa 75 an sanble, m ap mande Bondye pou fè m gen 75 an. Donk, ou gen 75 an, m konnen ou marye. Konbyen tan ou marye? M gen 45 an depi m marye. Konbyen pitit ou gen? M gen 10 toujou. Depi konbyen tan mikwo nan men w w ap preche, w ap chante? Mwen kòmanse chante an 1972. Sa fè w konbyen? Ou pa di sa? Wi, sa fè m 50 an. Ok. E konbyen albòm ou gen? E aktyèlman la m sou 24 albòm. Mezanmi wo! Kote ou pran yo? Bon, sa se yon gwo kesyon ou poze m. Ou mande m kote m vann yo. Se pa mwen sèlman k vann yo, raketè ede m vann anpil. Bon, nou konnen nou pa ka pran tout tan la. M kwè moun yo konnen ase de ou. E m panse ke yon moun de 75 an ki fèt nan legliz, grandi nan legliz, chante nan legliz, ki kenbe la jiskaprezan, ki pa dekouraje. E m panse ke si nou tout antank Ayisyen, nou ta va di ke non, bon, menm nou ki isit, kote nou gen frijidè, bagay sa yo, nou konn wè li pa fasil. Men kanpe chante an Ayiti, alò sèl sa m ta vle di moun yo, m ta vle w di brèfman, Se pa yon atis ki senpleman, malgre se nan legliz li kontinye, li kòmanse, malgre chante levanjil, men te pèsekite o pwen ke misye se egzil ou te pran oubyen ou te mawon? M te fè 3 zan nan kache, anba kabann. Fò w esplike moun yo, wi. Bon, lè mizik ki di Jezi bèje kriminèl yo apèn soti, se menm lè sa gen yon koudeta ki tou fèt Ayiti tou. Epi pandan tout radyo ap pase Jezi bèje kriminèl yo, espesyalman Radyo Limyè, e tou pre Radyo Limyè, m te abite Kafou. Epi mesye yo fin kraze Radyo Limyè, epi yo di yo pral lakay mwen ak gwo zam alamen pou m di yo kilè Jezi pral jije kriminèl yo. Epi se konsa, Bondye toujou sèvi avèk yon mechan, tankou frè Ti Bòb konn di, pou l delivre yon pitit li. 10 è di maten, m kanpe devan lakay mwen, epi avèk kèk lòt mesye, n ap fè kèk kòmantè sou koudeta ki te pase samdi swa. Epi gon mesye k parèt sou yon bekàn, li di bonjou, nou reponn, li di, se kay Jean René Charles sa? Tout mesye yo di wi. Li di, sèjan entèl voye di l rale kò l paske y ap vin pran l. Epi m di, pa gen pwoblèm, ou mèt ale, m ap di Jean René Charles sa pou ou. Men m pa fè tèt di, mesye ki t avè m yo, yo tande koze sa, epi yo gentan retire kò yo. Mwen menm, gon vwazin tou kole lakay mwen, rele madan Richard. Li m fè yon ti pase kay madan Richard, m ap gade nan fenèt klostra. Epi yon ti pitit mwen parèt nan fenèt klostra, li di, papa, men chèf kanpe devan lakay la. M gade m wè yon pakèt gwo zam kanpe devan, m di, bon, m resi pran. Vwazin nan gon ti kabann li rele kabann zonbi, yon ti kabann an fè. M antre anba ti kabann nan m kache. Epi ti pitit mwen an te gen 5 an, li tèlman kontan l wè m gentan anba ti kabann vwazin nan m kache, li panse nèg yo p ap gentan pran m, li pase devan yo byen chèlbè, li di, se Bondye fè papa m te kache anba kabann vwazin nan. Men Bondye bouche zòrèy yo, ki fè asimilasyon an se gras Bondye. Bon, mezanmi o. Sa ki bon nan kreyòl, se ke ou pa bezwen linèt pou ou li kreyòl. Men anglè a mande pou wè, ou pa gen Bondye, fò mete linèt, alò m prete yon linèt pou m fè sa. E, brother, 10. Brother, wi. 10 boul lò. Amen. Presented to you on behalf of the Haitian community, the staff of Christian F D C C. E bon, ban mwen la papa nou. Listen, listen. I can. On behalf of the Haitian community, the staff of Christian Family Daycare honor you for your years of performance as a gospel singer while delivering with the messages of hope. May God cover you with all of his blessings. Sunday, October 2nd, 2022. E sèlman, lè m mouri, di m mete l nan sèkèy mwen, non. Nou di Bondye mèsi dabò e nou remèsye tout staff la ki te òganize sa, espesyalman frè Eli ki toujou ap rele mwen, akonpaye sèvitè nou ki toujou ap ban m kèk kòl, ki di, Maestro pare? M di, wi, m toujou pare, gras a Dye. Tout lè kowona la mande m èske m ap vini, m di, o non de Jezi, m ap vini. Sa vle di, nou menm ki la, e se gwo efò ki fè nou kapab reponn prezan nan aktivite sa a. Se sa k fè n ap mande a chak moun e ki ap fè yon bon travay nan levanjil la, kòm pastè nou e sèvitè nou, frè Eli te di sa, se pa tout moun, se pa tout Ayisyen ki pa bon. Gen moun ki konprann moun. E m ap mande pou bay frè Eli avèk tout staff la yon bèl aplodisman e akonpaye sèvitè nou. Se pou gras Bondye kontinye rete kouvri chak moun, chak manm òganizatè yo, e ou menm ki la tou. Pandan benediksyon ap tonbe sou frè Eli, ou menm pare bra men w pou resevwa pa w. Ke Bondye beni w. Sa, ou gradye mwen, frè m. Bon, se sa m ap di avan atis la ale, misye pote yon, gen yon, se premye fwa m wè fòm albòm sa yo, alò, nan fason li ye a, Donk, se yon kado. M swete di ke n ap pran li, moun ki vle l ap gen deyò a, ou ka pran li, si se volontèman ou vle fè yon don a li menm, paske ou konnen, anndan anvlòp la, gen kat albòm ladan. Donk, so, se volontè, si ou vle fè yon jès avèk li pou sipòte li. Lanmen sa m ba ou a. Pa janm bliye, ou wè lè w simen, menm lè moun nan jaden w simen, ou ka pa rekòlte ladan. Se yon lòt kote ou pral resevwa benediksyon w. Ou gen dwa sipòte nou, di mwen si w voye nou monte konsa, ou aktivite sa, se pa nou k pral rekonpanse w. Moun ki pou rekonpanse w la, non l rele Jezi de Nazarèt. E sa k fè n ap toujou travay w ap fè a, dan letènite n ap rankontre bò kot pè Abraram nan, Izarak, Jakòb, Jan Rene Chal, frè Eli, eksetera. Chak moun ki nan sal la, n va chita bò kot pè Abraram pou n kontinye jwi pou letan, pou letan. Applaudissez le frère Jean-René.